Hello, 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 bonsoir. Se yon privilèj, se yon gras, se yon favè imerite pou vitamin C tounen sou beton an. Nou di Bondye mèsi pou gras li, bonte l, mizèrikòd li. Mwen santi mwen dan la jwa lòske mwen ap pale de la part de Dieu. E se yon privilèj pou mwen. Se pa yon bagay mwen te panse ki ka fèt, men gras avèk Dieu, nous ferons des exploits. E n apral koube tèt nou pou nou priye anvan nou kòmanse, pou nou remèt Bondye tout bagay nan men ni, paske li di dans toutes tes voies tiens-le compte, e se li menm ki ka kase fòs nan feblès nou. Grand Dieu de l'univers, grand créateur, celui qui a créé toutes choses, nou mande w padon pou peche nou, inikite, transgresyon, tout sa ke nou komèt mal devan w ki pa bon. Nou peche pa pawòl, pa aksyon, pa dout. Men maten an ou te fè nou leve an byen e nou te wè souf nou t ap bat, nou te fè ba w glwa ou menm sèl merite. Nou te adore w, nou ba w louranj, nou di w mèsi pou sa w fè e pou sa w ap kontinye fè. Mwen mande w moun ki pral tande vòys sa a, ki pral tande videyo sa a, li va sèvi yo kòm tranplen, li va sèvi pou yo jwenn yon grenn pawòl ki ka chanje lavi yo. E tou sa ke m pral di, li pa pral pale de mwen menm, men tou sa m pral di va sòti de ou menm. E se ou ki va met pawòl ou nan bouch mwen pou m pale pou ou, paske w se Bondye ki te kreye tout bagay. Ou di nou gen dwa pou nou domine, ou gen dwa pou nou fè tout bagay, men tout sa ke nou bezwen, ou di mande nou pa, mande w pa lapriyè, chèche Senyè pa laksyon e frape a pòt ke nou pa lafwa ke n ap jwenn. Nou di w mèsi, sa yo ki kouche lopital, k ap soufri kèlkonk, ki a yon maladi malèz, k ap soufri. Ou konnen soufrans yo, ou konnen tribilasyon yo, ba yon piki, ba yon medikaman, se ou menm sèl doktè pa ekselan ki sonde les cœurs et les reins, se ou menm ki ka konn geri lè w geri ou pa mande touche, ale touche yo Seyè, sa yo ki nan lopital ki gen kowona, maladi sa k ap fè ravaj la Bondye, mwen konnen Bondye sa k pou ou yo, w ap kache anba wòb ou, anba san w nan Jezi ki te vèse pou nou, paske w di pa les meurtrissures de Jésus nous sommes guéris, et par le sang versé de Jésus nous sommes sauvés. Se nou menm ki pou fè pati pa nou an, ka w di men w pa twò kout pou lonje ba nou, men se peche nou avèk krim nou ki mete yon inimitye ant ou menm avèk nou. Bondye Papa, mwen mande w renouvle nou chak maten kòm lèg. Nou di w mèsi pou sa w fè e pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Beni fanmi nou Senyè, beni la fanmi de legliz k ap piyete Senyè, k ap sèvi w, sa yo k ap sèvi w pyezman, sa yo Senyè ki rete nan volonte w, sa yo Senyè k ap fè efò pou yo vin nan volonte w. Mwen mande w Jezi, rasanble yo paske w konnen brebi w yo, brebi yo konnen vwa w, y ap swiv ou. Nou di w mèsi pou sa w fè. Mwen mande w touche bouch mwen jan w te touche bouch Jeremi. Mete pawòl mwen an nan pawòl ou nan bouch mwen pou m pale pou ou Bondye. Mwen beni, mwen mande w beni Senyè sa yo merite beni. Transfòme lavi yo, geri kè yo, panse kè yo Senyè. Retire anxiety nan lavi yo. Pa kite yo panse a sa k ap fèt yo, paske yo te gen pou vini, lapwofesi gen pou l akonpli. Men nou menm Senyè, fè nou rete kache anba zèl ou, anba wòb Sentespri w la. Fè nou rete pli pwò, paske pli pwò se lavi, pi lwen se lamò. Fè nou rete lakay ou, e pa bon nou bon nou jis, men o non de Jezi ki viv dan tou lè syèk e dè syèk. Aswè a ankò se yon privilèj pou nou fè ti pale sa a aswè a. Nou pral pale de levanjil pwatik lan. Levanjil pwatik lan se, nou pral di ke nou bezwen kite sa ki rele pwotestan pou nou vin fè nou les vrais adoratrices et les vrais adorateurs de Dieu. Paske nou wè ke nou ta dwe pwoteste kont le mal, kont les forces invisibles, pou nou ta pwoteste kont tout fòs fè nwa, men olye ke nou fè sa, nou wè ke mari ap pwoteste kont madanm, madanm ap pwoteste kont mari, e ap pwoteste kont sè e frè dan legliz, sè ap pwoteste kont frè, e fanmi ap leve kont fanmi, nou wè bagay la kòmanse gate. Jodi a, vitamin C vin di nou nou dwe kite pwotestan pou nou kapab pwoteste kont tout espri de vanjans, kont tout movèz espri envizib, fòs fè nwa, dyab rasyal ki anpeche nou pwospere, ki anpeche nou avanse, ki fè ke nou sonbre dan la mizè e dan la medyokrite, e ki fè nou konprann se konsa yon vrè kretyen ta dwe viv, jodi a m vin di w non, nou gen yon Bondye dabondans, yon Bondye de pwosperite, yon Bondye ki te kreye tout bon bagay met sou tè a pou nou, menm avan ke nou te fèt, nou gen dwa a la richès, nou gen dwa pou nou pwospere a touzega. Men nou menm, nou pa dwe kont frè n avèk sè nou, se pou nou rete ansanm, pou nou viv dans l'unité, dans la foi et dans la fraternité. Li pran anpil moun pou chanje yon peyi. Li pa pran anpil moun ki pou chanje yon peyi, men li ka pran yon sèl moun ki pou chanje yon sitiyasyon. Li te pran 5 gason pou te chanje Samari. Men, nou lè pwotestan, nou pran sèlman pastè nou, e nou pran, nou kwè sèlman nan pastè nou, nou, e tout, se li k ka fè tout bagay, e se li k ka preche, se li k ka pale, se li ki ka bay benediksyon, e pa gen lòt moun ki ka fè l byen tankou li. E nou wè ke nan Efezyen chapit 4, vèsè 11 a 12, Bondye bay 5 don de ministeryèl pou legliz la ka byen avanse. Men nou lè kretyen, nou dwe sonde lèzekriti e pou nou poze kesyon, pou nou kapab aprann, pou nou konnen ki kote nou ye. Paske nou wè jodi a, nou fèb nan pwatik lan, tout moun konnen laverite, men nou fèb nan pwatik lan. Nou dwe pratike lapawòl pou nou sonde lèzekriti, menm jan ansanm avèk pèp Tesalonik lan, pou nou konnen kisa Bondye vle e kisa Bondye pa vle. Se pou nou chanje sa ki pa nan volonte Bondye, e se pou nou fè pawòl Labib lan e vin zanmi nou pou nou rete ladan l tout tan. Pawòl levanjil pwatik lan, n ap gade Ayiti gen anpil, anpil, anpil pwotestan ladan l, m kwè ke 55 pousan e pwotestan, men yo pa ini kè yo vrèman. Si yo te ini kè yo, gen de bagay k ap fèt nan peyi a, yo pa t ap fèt, e nou gen de kote nou pase, nou t ap wè gwo lopital k ap bati, sa yo se lè vrè kretyen, lè vrè adoratè Kris yo, e nou t ap wè gen anpil òfelina, nou t ap wè gwo lekòl k ap bati pou ede kominote a, pou ede jèn yo, e ki jèn yo depwave paske yo pa gen anmizman, yo pa gen yon moun reskonsab, fanmi yo pa kapab, epi nou wè dirijan legliz yo, yo menm se jis vin legliz, yo preche, yo sèlman konnen pou yo pran swen fanmi yo, men yo pa konnen pou yo ede lòt moun ki dan le bezwen. E poutan, e si nou te ini kè nou ansanm, jodi a nan eta peyi nou ye, se pa eta sa ke l t ap ye, malgre ke m pa nan politik. Men se Labib di, kan de twa reyini, li la pami nou. Kan de twa reyini, li la pami nou. E li di la, il y a des conseillers, gen reyalizasyon. La, il y a des conseillers, gen reyalizasyon. Men kote konseye yo? Kote konseye yo? E nou wè kan 10 lidè pwotestan reyini, l'un contre l'autre, se pawòl pa m nan ki pou pase, se mwen ki gen plis konesans, se mwen ki fò nan tewolojyen, se mwen k pale fransè byen, se mwen k konn k ekri byen, se mwen menm ki pou kòmande nan plas sa. E nou wè nou bezwen de lidè solid ki kapab jere avèk tèt e mene avèk kè, men non pa de diktatè ki ap retire limaj de swa pèp lan. E sa fè mwen konnen ke pou nou pèp la vin tankou yon moribon, pèp la vin tankou yo tande, yo pa, yo gen zòrèy yo pa tande, yo gen zye yo pa wè, yo vin ap viv, men se kòmsi y ap siviv, e mantalman yo pa la, espirityèlman yo pa la, e nou wè jodi an, se pa kesyon sove kè moun oubyen sove vi moun oubyen sove nanm moun ki genyen, men se tout moun ap degaje yo pou yo fè ti ponyen pa yo, pou fè ti afè pa yo. Jodi a m vin di w, nou bezwen de lidè solid, de lidè ki kapab jere avèk tèt e mene avèk pè e kè, non pa de diktatè k ap retire limaj de swa pèp la. E mwen di nou nan legliz, paske lidè yo dwe gen sa k rele tanperans, yo dwe gen sa k rele lanmou, sajès, imilite, pasyans pou yo gouvène yon pèp ki san direksyon, ki san edikasyon de la parole de Dieu, san disiplin. Lidè yo preche laverite, si nou kwè, n ap batize e n ap sove. Men pwotestan di, se pa m nan ki pi bon, si w bezwen yon legliz ki pou sove, vin jwenn mwen. Nou gade nou wè se tèt ansanm moun y ap fè. Paske se pa kantite a ki konte, men se la kalite. Se la kalite. Pèp la bezwen levanjil pwatik lan. Pèp la bezwen sòti kote yo ye a. Paske n ap viv vrèman depwave. La pawòl de Dye, li di se yon epe a de tranchan ki transpèse lam e lespri e mwèl. Pawòl la sipoze lè l preche, pawòl la sipoze transfòme nou, pawòl la sipoze manifeste nan nou pou nou kapab vin repanti. Men nou wè ke pwotestan ap voye monte len kont lòt, se pa m ki pi bon. Nan sa, lè advantis ap voye monte kont batis, batis ap voye monte kont Temwen Jewova, n ap mande ki kote nou ye la, a ki bib tout moun ye, èske chak moun pran ponyen ladan l, èske nou tout moun deside se volonte Bondye y ap fè vrèman, nou wè ke divizyon, e divizyon de kwayans, divizyon de relijyon, e jodi a m ap di w, relijyon se yon envansyon l ye, men le krisyanism, levanjil Kris lan ki nan Bib lan, se li menm nou dwe pratike. Se sa Labib di, le krisyanism, levanjil Kris lan, li di se pou nou pa pwoteste kont lè frè a sè nou, men se kont lè fos doktrin di dyab, moun k ap pratike le vodou, sa k ap pratike masonlòj anndan legliz, sa yo k ap fè maji pou yo rale moun, bagay la gate nan men nou mezanmi, il fo ke nou pran lèzam, paske gen anpil moun ki depoze lèzam, paske moun yo, zam nou se lapriyè, zam nou se la pawòl de Dye, men nou wè moun yo depoze lèzam. Li lè li tan pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou preche levanjil Kris lan, pou nou wè kote ke lòm ap chèche lè vèn glwa pou eux-mêmes, yo bliye ke si Bondye te ba yo legliz la, ba yo pèp li an pou l dirije. E m ap sonje lè Bondye te fè apèl avèk Salomon, e li di Salomon, ki li aparu nan yon rèv a Salomon, li di, kisa pou m ba ou? E Salomon di, mwen ankò jèn, ban m lasajès avèk entèlijans pou m gouvène pèp ou a. Li pa di pèp mwen an, paske l te yon wa. Li te ka di pèp mwen an, li di pèp ou a. Se sa l te di Bondye. Li te konnen pèp la, se pa t pèp pa l li te ye, men l konnen pèp la, se te pèp Bondye l te ye. Bondye te ba l gouvène pèp lan. Li mande Bondye lasajès danwo, li mande Bondye entèlijans pou l kapab gouvène pèp lan. Tèlman l te mande Bondye, Bondye wè ke l pa mande l pou l tiye tout ènmi l yo, li pa mande l richès e glwa, men li mande l lasajès danwo avèk entèlijans pou l gouvène pèp lan. Se sa k fè Bondye te bay Salomon richès e l di, m ap ba ou tout sa w pa mande m yo. Pa t janm gen yon nonm sou tè a, e p ap janm gen yon lòt moun ki te fèt avan Salomon, e p ap janm gen moun k ap fèt apre l k ap janm posede byen Salomon te posede. Bondye te beni Salomon abondamman. Jodi a m vin di ou menm tou, si w mete konfyans ou nan Bondye, Bondye ka beni w, e Bondye ka beni w nan zantray ou, Bondye ka beni w lè w ap antre, l ap beni w lè w ap sòti, Bondye ap beni w nan chan w, l ap beni w nan antrepriz ou, l ap beni w nan tou sa ke w antreprann, men il fo ke nou, mwen menm avèk ou, nou rete nan volonte Bondye. Mwen menm avèk ou, il fo ke nou kite pwotestan dèyè, il fo ke nou kite kritik, kondanasyon, e konplent kont moun. Il fo ke nou retire kè di, kè pyè, kè wòch ki nan nou an, pou nou mete yon eponj pou kapab absòbe pawòl la, paske parabòl dè semè, kote grenn nan tonbe nan wòch, li tonbe nan tè, nan sab, li tonbe bò chemen pye pile l. Men konsa tou, gen de grenn k ap tonbe dan de bòn tè, e Bondye ap fè l jème, l ap bay fwi, paske l di yon pyebwa ki ne pwodwi pa di fwi dwa èt koupe e jete o fe. Paske Bondye vle pou nou pwospere, Bondye vle ke pou nou bay fwi, paske nou rekonèt pyebwa pa fwi ke nou, pa fwi ke l pwodui, paske li di limyè ki nan nou an, li sipoze briye pou tout moun wè l, pou yo wè pa konduit nou, pa pawòl nou, pa aksyon nou, ke nou chanje vrèman, gon chanjman radikal ki fèt nan lavi nou. Pwotestan achte figi avèk aparans. Si w obeyi avèk mwen nan tout sa mwen di, m ap mete w nan tout pwogram legliz lan. Pwotestan achte figi avèk aparans. Si w obeyi avèk mwen, m ap mete w nan tout bagay legliz la, tout pwogram legliz lan. Nou wè ke pwotestan ap adore pastè, ap adore dirijan, men yo pa adore le grand Dieu de l'univers, le grand créateur, celui qui a créé toutes choses. E Bondye di, malè à l'homme qui se confie dans l'homme, mais béni soit l'homme qui se confie en Dieu. E nou dwe respekte lidè nou, nou dwe onore lidè nou, nou dwe renmen lidè nou, men nou pa gen dwa adore yo, paske Bondye se sèl Jezi ki te vin bay lavi l pou ou, se li menm ki ka ba ou lavi etènèl. Li pa di pou adore lòt moun yo, men l di w adore Adore m an espri e an verite. Ou pa dwe ap adore mari, ou pa dwe ap adore madanm, ou pa dwe ap adore pitit, ou pa dwe ap adore les biens matériels, men kiyès ou dwe adore? Le grand Dieu de l'univers, ki kreye tout bagay met sou tè a, se li menm kreye nou a limaj e a resanblans li, se li menm nou dwe adore. Le christianisme dans levanjil Kris lan, tout moun se moun, tout moun gen dwa, tout moun dwe renmen tout moun, men nou wè ke gen moun ki di ke oh non sa li menm m pa nan sèk li, m pa nan pale avèk li, mezanmi si n ap fè menm wout ansanm, nou sipoze genyen menm panse, nou sipoze gen menm pawòl, nou sipoze renmen youn lòt pou nou fè wout la ansanm. Se pa paske n ap fè wout la ansanm, men nou gen menm vizyon pou lavi etènèl. Nan pwotestan, depi ou se fanmi mwen, ou gen plas ou anndan legliz lan. Paske ou gen tit, se paske ou fè gwo klas, ou se gwo filozòf, nan pawòl Bondye pa gen gwo filozòf. Paske moun ki bay konesans lan li rele Jezi de Nazarèt. Moun k ap bay moun pwomosyon an, li rele Bondye. Paske lòm ka mete w nan yon plas. Epi kounye a lè l deside l mete w atè. Se sa k fè m toujou mande Bondye, m di Bondye, ede m konekte nan kontè lakay ou, pa kite m konekte nan kontè lakay moun. Paske si m konekte nan kontè lòt moun, se priz mwen pran, y ap deploge m nenpòt la yo vle. E m di Bondye, kite m ploge nan kontè pa l la, nan telefòn san fil li an. M ka pale avè l nenpòt lè m vle. Tout moun ka pale avè l nenpòt lè nou vle, paske nou se kreyati Bondye. Men lòske nou rekonèt ke Jezi te vin sot nan syèl, li vin pase pa Mari, li vin fèt, e li akonpli tou sa l te gen akonpli nan 3 zan edmi paske l te prepare pandan 30 an. E Jezi retounen kote l te soti an, li chita ladwat Papa l, l ap entèsede pou nou, li avèk rad avoka a sou li, men gen yon jou k ap rive, li pral retire rad avoka a pou l mete wòb jij lan sou li, lè sa a pòt lagras la pwal fème, mwen menm avèk ou, si nou pa gentan ranje zafè nou avèk Bondye, nou deyò. Se pou sa nou dwe ranje zafè nou avèk Bondye depi kounye a pou nou konnen ki kote nou pwale, paske pa gen de vi sou tè a, tout sa w gen pou fè sou tè a, se sou tè a pou fè yo, pou kapab al jwenn rekonpans ou nan syèl la. Gen plas anndan legliz lan, paske m gen tit, paske m gen gwo non, paske m te fè gwo klas, men lòt ti malere yo, se pou yo kanpe la, yo ap rele alelouya, beni swa Letènèl, glwa a Dye, e peye ti dim ou a ti ofrann ou met kò w deyò, ou pa dwe patisipe an anyen. E les vrais leaders ki genyen levanjil Kris la andedan l, ki gen onksyon Bondye nan li, ki gen Sentespri Bondye nan lavi l, li fè des disciples, paske Jezi li menm te fè des disciples pou l te kite, paske l konnen gon lè maladi, li konnen gon lè li t ap kite tè sa pou l te retounen kote l te ale a, il faut que travay la te kontinye. Nou menm tou, si travay la, nou vle l kontinye, chache de moun pou nou enstwi nan sa nou konnen, paske yo di konesans itil se lè w mete l o sèvis de lòt moun. Si ke ou gen konesans, ou gen entèlijans, or Bondye ba w yon don, Bondye ba w yon kado, li ba w disèneman, li ba w pasyans, li whatever vèti ke Bondye ba ou an, li bon pou pataje l avèk lòt moun, paske pou moun sa, demen si Dye ve lè w pa la, e moun sa pale nan plas ou, ou menm si w mouri w ale, an kò, an chè, men ou la an espri, paske w te fè yon travay. Il faut que nou pa mouri avèk talan nou, abilite nou, pou nou ede lòt moun, paske konesans itil se lè w mete l o sèvis de lòt moun. E levanjil Kris la, li di, se pou nou gen gras Kris nan nan nou, pou nou kapab sèvi Bondye. Se pou nou chèche gras Bondye. Se pou nou chèche pou nou gen gras la andedan nou, pou nou aprann padone youn lòt. Lòske w fè m yon bagay, se pou nou mache, pou nou bay akolad ansanm, pou nou kite rankin. Gen, ou wè moun nan konvèti, li gen 20 tan anndan legliz, li tounen yon pèsekisyon anndan legliz, li tounen yon ajan satan anndan legliz, pou l mete moun deyò anndan legliz. Sa, e, li pa nòmal, non l pa nòmal pou mwen menm, li pa nòmal. Paske si yon moun vin kache anndan legliz, se paske kote l te ye a l pa t bon, li vin jwenn Kris. Si w ap mete l deyò, kote l ye a, se la pou l ye pou l chanje. Si l al deyò a, l p ap ka chanje ankò. Paske Labib di, sa ki fèb lan, ede sa ki fèb lan, ou menm ou fò ede l. Paske sa ki fò a ede sa k fèb lan. E se sa Labib di. Men pa voye l jete. Paske Jezi di, sa Papa m ban mwen, m pap mete l deyò, paske li di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donner du repos. Li non pa de repo ebdomadè, men li bay yon repo de tout èv mechant ke pou nou renonse avèk tout kriminalite, tout kè di, kè pyè, e li di, Jezi di, vin jwenn mwen, paske m se konsolatè pou moun ki sèl, ki pa gen pyès moun ki abandone, epi li di, mwen se pen de vi pou moun ki grangou, e li se dlo pou moun ki swaf yo. E si w vin jwenn nou, w pap janm swaf ankò. Si w pa gen onksyon, ou pa sou moun, ou pa gen respè, ou pa gen plas, yo gade w trè mal, e ou menm ou se ti piti pami gran yo. E lè w ap gade, nan levanjil pa gen ti piti, paske Bondye li menm rele moun ki vle, li fè, Bondye rele moun li vle, e Bondye sèvi avèk moun li vle. Se pou nou retounen a la baz de levanjil orijinal la, levanjil pratik lan. Lontan, lontan, lontan m sonje kote ke tout vwazinaj te viv ansanm, kote ki lè yon moun gen yon bagay, lòt la pa gen, li pataje avèk li menm lanmou Kris lan, paske Kris di ede lè vèv yo, pou nou ede moun ki vèv yo, ede lè vyeya yo. Nou wè bagay sa yo pa fèt anndan legliz, paske tout moun ap regle biznis pa yo. Kote ke moun pa asiste moun ankò, si moun nan gen manje l ap manje lakay li a pitit li, zafè lòt moun yo, e m ap mande kot levanjil Kris lan, kot lanmou Kris lan, kote lanmou ki ap pataje, paske yo di lanmou, lanmou kouvri yon miltitid de peche, kote lanmou Kris lan? E jodi a m vin di w levanjil orijinal la, levanjil labib a e gen ladann nan, levanjil Kris la, li se pou nou rete vè la sous e pou nou kite pwotestan, pou nou vini a linite, pou nou genyen linite, pou nou genyen linyon fè lafòs, pou nou genyen kè a kè, pou nou genyen tèt ansanm, kote ke nou wè ke Jezi li menm li te vini sou tè a, kote ke li bay modèl a swiv avèk nou tout, nou sipoze swiv tout modèl ke Jezi te bay. Nou wè je depi Abwaram jiska David te gen 14 jenerasyon. Depi David a la depòtasyon a Babilòn te gen 14 jenerasyon. Depi depòtasyon a Babilòn jiska Kris gen 14 jenerasyon. Mwen menm avèk ou nou pa menm konnen ki jenerasyon nou ye, men Jezi te kite yon modèl a swiv ke nou dwe swiv tras li. Paske m wè jodi an tout moun sa k ap di yo se pwofèt, yo se evanjelis, yo tout, men èske nou fè sa Kris di? Èske nou swiv lapawòl oubyen n ap swiv latradisyon oubyen èske se gwo non ke se pou tit ke n ap sèvi Bondye? Sèvi Bondye se pa tit k ap mennen w nan syèl la, se pa gwo diplòm k ap mennen w nan syèl la, men se si w rete nan prezans Bondye, rete nan pawòl Bondye. Matye premye vèsè 17 ki pale de jenerasyon de Jezi. Levanjil pratik la mete Jezi anndan kè nou, mete Jezi anndan nou, anndan vant nou, paske pastè yo, lidè yo, yo sipoze pran yon lòt inityativ, yo sipoze pran yon lòt vòl, yo sipoze pran yon lòt. yon lòt inityativ, paske jan bagay yo prale la, nou bezwen dèzòm solid, nou bezwen dè fanm solid nan kominote a, dè kretyen, dè vrè sèvant, dè vrè sèvitè ki pou kanpe lè yon bagay ap fèt pou yo di non. Nou gade nou wè tout, whatever sa k ap pase a, nou wè tout lidè yo antre nan koki, y al chèche ti travay yo fè, ti madanm yo, ti pitit yo. Se lidè ki pou kanpe nan kominote a. Kote lidè yo? Kote lidè yo? Lidè levanjil yo kote yo? Paske Jezi di konsa, e nou wè ke Martin Luther King te vini, li te aksepte pou l te mouri, pou l te kapab delibere lè nwa. Men Jezi te li menm, li te vini pou l te bay lemonn, tout limanite an antye, pou l te ba yo lavi etènèl. Men yo pa t resevwa l. Avèk Jezi, nous ferons des exploits. Avèk Jezi, nous ferons des exploits. E nou wè ke limyè ki nan nou an, li sipoze eklere, li sipoze briye pou tout moun ki nan tenèb yo kapab vini à la lumière du Christ, pou yo wè ke pawòl la reflete nan lavi nou, pou nou wè ke nou p ap mache kòm dè mò vivan, men se pou n ap mache kòm dè kretyen vivan, pou yo wè ke nou pa mouri, n ap viv paske nou gen limyè Kris la nan lavi nou. An nou pwoteste kont le mal du diable, kont les forces invisibles, les forces fè nwa e les dyab rasyal ki anpeche nou avanse. Il fo nou gen levanjil Kris la nan dedan nou pou nou kapab fè bagay sa yo. Bòkò yo, yo menm tou, rate yo, e lè masonlòj, y ap pwoteste kont, y ap pwoteste kont les vrais adorateurs du Christ, yo pwoteste kont pawòl Bondye, y ap, men filozòf yo, lèzòm ki panse yo se bon, yo se dye yo, e yo konprann ke yo ka ranplase Bondye, men nou menm lè kretyen, se pou nou fè yo konnen ke n ap sèvi yon Bondye ki vivan, se pou mete tèt nou ansanm, menm jan disip yo te konn fè lontan, pou nou defini pa pawòl nou, pa konduit nou, pa aksyon nou. E nou jwenn nan Matye, chapit 4, vèsè 4, kote Jezi te reponn, li di, E lòm pa viv sèlman de pen, men de tou pawòl ki sò de sa bouch. E pa ta parole, tu seras condamné, pa ta parole, tu seras justifié. E lavi e lamò est au pouvoir de sa langue. Bondye di l mete lavi e lamò devan nou, chwazi lavi pou nou kapab viv. E nou wè ke nan Jan 10, 10, Jezi di l pa vin ni pou l vòlè, ni pou l tiye, ni pou l detwi, men l vin pou l bay lavi e abondans. E n ap gade nan 2 Timote 3, vèsè 16, 17 di, Toute écriture est inspirée de Dieu pour utile, pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. E nou wè ke pawòl la la pou korije nou, pou disipline nou. Men si nou pa rete nan pawòl la, n ap fè fayit. Nou wè Ezayi 61, kote ke Ezayi te pwofetize, li te pale, li di, Le souverain Seigneur m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle, pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer la liberté aux captifs, aux aveugles les recouvrements de vue, et pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. E pawòl sa a, li ta pral akonpli nan Lik chapit 4, vèsè 16 a 19, kote ke nou wè ke nan menm pawòl sa a, kote ke Jezi te rive nan tanp lan, e yo te dewoule woulo liv lan, liv sa a li te ekri avèk yon bagay ki rele papiris, paske lontan pa t gen papye, se te de tach oubyen yo te pran pou yo te fè e pou yo te ekri. Lè l te dewoule li, e l te kòmanse ap li nan menm bagay sa a, li di, Le souverain Seigneur m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer la liberté aux captifs, aux aveugles, le recouvrement de vue, et pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de bienveillance. E nou te wè te gen anpil moun ki te etone paske pawòl la, Jezi te kanpe, li di, pawòl la akonpli jodi a. Paske kite m di w yon bagay, lè mwen menm avèk ou rete dans la parole, paske gen yon tan k ap rive, mwen menm avè w nou sipoze rete dans la parole, nou sipoze medite, nou sipoze fè rechèch nan Labib, paske tout sa w bezwen li nan Bib. Labib se yon liv konplè, se yon liv dè liv, se yon liv ki pa jamè ki konpare a pyès liv ki sou tè a, paske se 40 òm ki te enspire nan Labib, ki ekri Labib, Bondye te enspire nan yo. Men tout sa k nan Labib, Pawòl la la pou korije nou, pou disipline nou e pou rann nou lib. Men mwen menm avèk ou nou bezwen rete dans la parole. Levanjil pratik lan, nou ka di où sont les élus pour Dieu? Nou ka di où sont les élus pour Dieu? Les sauvés pour Dieu, les combattants, les vrais adorateurs de Dieu, où sont le peuple acquis? Où sont les sacerdoces royal? Kote pèp Bondye yo? Kote yo? Paske mwen menm lè m ap grandi, malgre paran m pa t janm mennen m legliz, e yo pa t fè m fè konesans a Bondye, men kite m di w yon bagay, ou wè Bondye, lè Bondye bezwen w, kèlkeswa kote w ye a, ou nan tou wòch, ou nan tou dlo, kèlkeswa kote w te leve an, ou te leve nan yon fanmi depwave, kèlkeswa nan ras kote w te ye a, ras dyab, si Bondye bezwen w, li pral boure men pou l pran w. Mwen menm, se sou zepòl li, li pran m, li vin lage m la. Ou menm tou, si w fè Bondye konfyans, l ap delibere w, Bondye ap chanje lavi w, Bondye ap met yon pawòl tou nèf nan bouch ou pou w pale menm jan avèk Jeremi pou li. E poukisa mwen mande sa, se paske nou wè ke tout moun ap di yo se pèp Bondye, y ap sèvi la tradition des hommes, y ap selebre la tradition. M konn rete m ap gade, m souke tèt mwen, m di Jezi te bay yon modèl a swiv kote Jezi te di yo, selebre, pran pen an, manje li, se kò mwen k pral livre pou ou. E li di, pran san, diven an, bwè li, se san mwen k pral vèse pou ou. E li, Jezi pa di pou moun selebre nesans li. Pa gen yon moun ki konnen kilè Jezi te fèt, paske Jezi te ne nan syèl la avan menm li te vin sou tè a. Pa gen moun ki konnen kilè Jezi te fèt, paske se premye anj Bondye te kreye a pwòp men l, li rele Jezi Fils unique mwen, Fils engendre mwen. Paske Jezi te sèvi kòm yon abil ouvriye ki te ede Bondye kreye tout sa w wè sou tè yo, se sa k fè Satan te di li, l ap ba l tous les royaumes du monde si l ba l yon acte d'adoration. Jezi di, ou pa retire twa de mwa, ou pa gen anyen, tout sa k kreye yo, se mwen menm a Papa yo ki te kreye yo. Jodi a si n ap pale, nou n ap pale de fèt Nwèl, ok, si nou ta vle pale de fèt Nwèl, nou p ap rantre ladan l jodi a, n ap kite l pou yon, non, ok. Si nou ta vle pale de fèt Nwèl, kisa ki fèt Nwèl? Se yon tradisyon legliz katolik. Moun k ap fete Nwèl yo, e y ap fete Nwèl, m panse ke yo te ka fete fèt Eli tou. Eli se yon pwofèt Bondye, yon vrè pwofèt Bondye ki te kanpe devan pwofèt Baal. Li defann non Bondye devan 450 pwofèt Baal e li te defann le nom de Dieu. Dife te soti nan syèl la, defi te leve, epi Eli monte tou vivan Bondye al kache Eli pou l pa wè lamò. Jodi a, mwen menm avèk ou, nou gen dwa pou n adore Bondye, paske Bondye di nou pa gen dwa adore lòt dye devan fas mwen, mwen se yon Dye ki jalou, ki pini linikite jiska la twazyèm e la katriyèm jenerasyon. Mwen menm avèk ou nou gen dwa pou n adore le vrè Kreyatè, celui qui a créé toutes choses, Bondye Abwaram nan, Bondye Izarak la, Bondye ki pa janm manti an, Bondye Jakòb la, Bondye ki toujou la, li pa janm dòmi someye yon ti kras, paske l di menm si nou tonbe nan dife, nou p ap brile, menm si nou tonbe nan dlo, nou p ap neye, paske Bondye toujou la pou l pran swen nou, li toujou la, l ap toujou la etènèlman, paske li di li se yon Bondye ki jalou, pinga moun adore d'autres dieux devan fas li, paske l ap pini jiska la katriyèm jenerasyon, e si konsa tou l ap beni nou pa mil jenerasyon. Pwofèt Bondye yo avèk disip Bondye yo, Bondye pa di, Jezi pa di pou n adore yo, men fèt nou wè ke jodi an, e anpil legliz ap fè la tradition des hommes. Fèt manman soti nan legliz katolik, fèt Mari, la majorite legliz pwotestan, yo fete fèt manman. Fèt manman, manman pa gen yon pri. Ou ka fete fèt manman tout lè. Manman se chak jou pou t ap di manman ou renmen l. Paske pou yon manman pote yon pitit 9 mwa nan vant, li pase mizè, l gen malèz. E gen manman ki k ap pote yon pitit nan vant e y al travay met sou li. E lè yo vin lakay yo fè yo travay ankò. E pou l redi l al lopital li te ka mouri avè w nan vant li. Se pou chak jou pou t ap di manman w e I love you. Manman m renmen w. Men nou pa janm di manman nou renmen n. Nou fè tout move jan, nou bay repons, nou di yo vye mo, nou fè yo kriye, nou pa respekte manman nou sou tout fòm. Men kan fèt manman rive, n ap bay flè, n ap bay kado. Flè senbolize lanmou. Flè senbolize lanmou. Ou pa gen lanmou nan kè w pou yon moun, ou pa ka ba l flè. Flè a pa mean anyen. Paske se lanmou ou gen nan kè w la. Jan w aji avè l, jan w pran swen li, se sa k ap detèmine èske w renmen manman w vre. Nou di manman nou chak jou, nou ta dwe di manman nou chak jou, e manmi m renmen w anpil. Men non pa sèlman yon jou pa ane. Sa a se la tradition des hommes. Fèt Sen Valanten. E nou ta dwe renmen chak jou. Pandan gason ap koze a fanm nan, li di, je t'aime de tout mon cœur. O kan m wè w kè m bat fò. Mwen san, lè m wè w, mwen santi ke kè m ap transfòme. E lè yo fin marye avèk fi an, epi kounye a yo, cheri a kanpe la, lanmou an kanpe la. Se depi nan honeymoon nan, depi nan honeymoon nan, kounye a, money moon antre. Ke vle di pwoblèm nan kòmanse depi nan honeymoon nan. E nou kale madanm nou, nou souflete mari nou, youn pa respekte lòt. Men yon sèl fwa pa ane, n ap bay kado, n ap bay flè, n ap di cheri je t'aime. Je t'aime nan pa yon sèl jou, se chak jou nou sipoze gen lanmou nan kè nou. Paske Bondye kreye nou pa amou. Li kreye tout bagay met sou tè a pou nou pa amou. Se sa k fè l kreye nou pa amou, li tèlman renmen nou. E Bondye pap bay nou pou anyen, nou wè l pran anpil pasyans avèk nou, malgre nou pa bon, se pou nou gen lanmou nan kè nou pou madanm nou, pou n ap cheri madanm nou, trete mari w kòm yon wa li menm l ap trete w kòm yon rèn, si w trete madanm ou kòm yon rèn l ap trete w kòm yon wa, men si w ap derespekte l ou pa renmen l, pa gen lanmou, se pa chak ane pou w ap ba l flè. Pa bat madanm nou paske se kò li ye, se nan ou Bondye te Jezi te pran yon kòt li te fòme l, se madanm ou se kòt li ye ou sipoze renmen l apresye l ancheri l pou nou kapab viv byen la paske lavi a twò kout. Aprè maryaj pitit fin fèt, lanmou an rete la, love la fini. Petèt pou chak ane, wa di cheri je t'aime epi wa pote yon ti bouke flè. Renmen tout moun, renmen zanmi w, renmen frè w dan legliz, renmen, renmen, renmen kouvri yon pakèt peche. Nou wè legliz katolik ki te vini avèk fèt manman, li bay pwotestan, e pwotestan yo pran fèt sa a, se te fèt Mari ke yo t ap selebre, manman Jezi. Labib pa di pou nou adore manman Jezi, men l te di adore, Jezi di adore l an espri an verite, paske lè l te avèk Samari, bò pi an, l t ap pale a fanm samaritèn nan, fanm nan te di li, men nou menm nou moute nan mòn Gerizim pou n al loure Bondye. Li di non, e lè Mesi a potko vini, nou te ka al fè l, men lòske m vini, nou dwe adore l an espri an verite. E nou wè Labib pa di sa. Fèt papa se fèt Sen Jan Batis, fèt Sen Jak, fèt Sen Pyè. Jezi pa di pou n adore disip li yo, men nan Labib pa di sa. Sa yo pa nan Labib ditou. Sa se la tradisyon dèzòm ke pwotestan yo, tout sa yo e lemond vin avè l, pwotestan yo adopte l. Fèt Nwèl pa nan Labib, Jezi pa fèt 25 desanm. Fèt Nwèl se fèt Niwod ki te yon kriyèl, ki te ap tiye ni bèt ni moun. Fèt Nwèl se fèt solèy, Jipitè. Ki enterè mond la t ap genyen? Yo krisifye Jezi. M sonje lè ke Jezi te sot kot Pilat, yo te mande kisa n ap fè avèk sovè nou an? Kisa n ap fè ansanm avèk prens nou an? Yo te di, krisifye le, krisifye le. Kisa enterè yo t ap genyen? Yo pa vle wè Jezi. Yo krisifye l, yo krache nan figi l, yo mande pou yo relache yon nonm kriminèl ki rele Banabas pou yo tiye Jezi nan plas li. Epi jodi an pou moun ap vann sou tèt Jezi, ap fè lajan sou tèt Jezi, ap fè biznis sou tèt Jezi, pou di m konsa ke Jezi se premye, se 25 desanm li fèt. Si yon pastè nan mond lan ki tande voice sa, ki tande videyo sa, ki tande l, ki konnen, ki rele m, ki di m nan labib li jwenn yon kote, kote Jezi te fèt 25 desanm, li mèt fè di sa l vle, li mèt fè sa l vle. Men si l pa wè l nan labib, li pa gen dwa fè l, paske se la tradisyon dèzòm, paske se fèt Jipitè, fèt solèy, e Niwod ki te vini avèk fèt sa a. Jezi pa di adore fèt nesans li, paske pa gen moun ki te konnen kilè Jezi te fèt. Bondye pa t revele nesans Jezi a pèsòn, paske lè Jezi te fèt, fèt, te gon kriz sosyal nan peyi an. Li pa gen, pa t gen ak sivil, eta sivil ki te ouvri. Yo pa t fonksyone paske lè sa a, yo pa t gen tan pou yo te pran nòt sou sa, paske Bondye pa t kite yo, Bondye pa t ba yo pèmi, sa pa t monte nan tèt lòm pou te ekri kilè Jezi te fèt, paske Jezi pase nan vant Mari l vin fèt, Jezi te gentan fèt deja nan syèl la, paske Jezi t ap viv nan syèl la kòm yon abil ouvriye, se li menm ki ede Papa l e fè tout sa w wè sou tè a. Anviwon dezan, te gen otorite yo te tèlman boulvèse, peyi a te gen yon twoub ladan l akoz de Jezi ki fèt, paske aprè yo kòmanse ap fè rechèch, yo di ke Jezi te fèt lè fredi, li te fèt 25 desanm. Kretyen men ouvri zye nou pou nou kapab wè klè, pa kite lidè pwotestan ap fè n adore la tradisyon. Sa se la tradisyon du monde, le monde entier pa peye pa t prete atansyon avèk Jezi paske yo t ap fè tout sa yo t ap fè malgre l te vin pami yo, li geri malad, li chase demon, li fè avèg yo wè, li fè bwate yo mache, li fè myèt yo pale, li mache sou dlo, li kalme tanpèt, li geri tout sòt de maladi, lepre vini, e moun ki posede pa dè demon li repouse yo. Men èske yo pa di krisifye le, krisifye le, yo pa t janm te vle wè l, men tout sa yo t ap swiv li an se paske l te ka ba yo manje, li pa t kite yo grangou, li te pran senk pen, de ti pwason, li te nouri yo, l ba yo manje, yo wè l te ka fè mirak pou yo, men yo pa t janm renmen l, paske li di mwen vini, men yo pa resevwa mwen. Anpil chante ki ekri nan labib e nan liv chan yo, yo pa enspire de Dye. Se paske nan moman an moun nan t ap ekri chante sa a, te gen yon pwoblèm ke l t ap konfwonte, moun sa te gen yon difikilte nan lavi l, moun sa te gen yon sikonstans ke ki li t ap pase, l t ap konfwonte nan lavi l. Se sa k fè l te ekri chan an. Ou menm tou si w p ap simonte difikilte sa avèk sikonstans sa, ou menm tou ou pa dwe chante chante sa. Paske gen de pafwa, gen de kote nan labib, gen malediksyon, gen benediksyon. Si w chita ap li kote malediksyon, se mal sèlman k ap rive w. A yon bib nan men, moun tiye moun. Jodi a m ap di w, ouvè zye nou kretyen pou nou wè tout pawòl ki nan labib e genyen e kote pou li pou sa w bezwen an. Paske nou di ke chan yo selon lafwa nou an Jezikri. Se pou nou chante chak jou, n ap chante e n ap bay Bondye glwa, se vre, men fèt atansyon a chan ke n ap chante nan liv chan, nan im e louranj, avèk kote ke n ap li nan Bib lan. Si w pa gen sikonstans sa yo, ou menm tou, ou pa dwe li ladan yo. Si nou pa konnen poukisa pou nou fete, paske rachte Jezi yo, e poutan yo anbwase, yo rejte Jezi, yo anbwase nesans Jezi. Li di, selebre lanmò mwen, apre ke l te pran pen an, li rann gras, e li di, se sa manje li, se kò mwen m pral livre pou nou. E li pran ven an, li di, sa se san mwen, mwen pral vèse pou nou. E pa menm yon jou, li pa t janm di a disip li yo pou yo te fete fèt nesans li. Kretyen ouvè zye nou, kite pwotestan dèyè, kite relijyez dèyè, kite kritik, kondanasyon dèyè. An nou rete nan lapawòl, an nou ouvri zye nou, afen ke pou nou kapab wè klè, pou pawòl la ka briye nan nou. Tou sa Bondye di, nou pa fè yo vrèman, men tou sa la tradisyon dèzòm, se li menm nou anbwase. Jezi te pa t di ke pou yo te adore nesans li. Li pa t janm di sa avèk disip li yo. Men poukisa nou menm pwotestan, nou pratike bagay sa yo? Depi dapati pwotestan ki te pran, Bondye pran pasyans avèk nou, wi mezanmi, pou jiskaske nou ka vin wè limyè. Pwotestan yo ap pwoteste anndan legliz lan, youn pa vle wè lòt, youn yo gen ògèy, yo awogans, yo pap adore, y ap adore, ki moun y ap adore? Èske pwotestan antre ann Ayiti an 1816 sou gouvènman Petyon? Jiska mentnan, si pwotestan vrèman t ap pwoteste kont lemal, lè fòs envizib, lè fòs fènwa, lè dyab rasyal, kounye a, peyi a, pa t ap nan eta l ye a, l t ap jwenn libète l. Paske Bondye ap chèche kè Ayisyen, li pa ka jwenn kè Ayisyen. Nou fèmen kè nou, nou di se dilivtè, nou rayi frè nou, nou rayi sè nou, e n ap di nou renmen Bondye ke nou pa wè. Mwen menm avèk ou, nou sipoze rete dan lapawòl pou nou kapab boulvèse teritwa Dayiti, pou nou kapab fè dyab kouri. Paske Jezi te di avèk disip li yo, Mwen pwale, m ap voye yon konsolasyon pou nou. Tout sa ke m te konn fè yo, n ap fè plis ke mwen. N ap geri malad, n ap chase demon, n ap fè avèg yo wè, n ap fè bwate yo mache, n ap fè myèt yo pale, e n ap resisite moun ki mouri. Paske l te bay lakle di Sentespri avèk Pyè, nou kapab boulvèse tout teritwa Dayiti. Nou kapab fè yon lòt peyi, paske pa gen peyi soudevlope, men gen pèp soudevlope. Mwen menm avèk ou, nou gen travay pou nou fè. Paske m pa janm pase yon kote pou m wè yon gwo lopital, pou m wè yon gwo estedyòm, pou m wè òfelina, pou m wè gwo lekòl ki bati, pou yo di se pwotestan lidè yo ki met tèt yo ansanm ki bati l. Mwen menm avèk ou nou gen travay pou nou fè. Pwotestan yo dwe ap pwoteste kont mal nan peyi a. Men nou menm, si ta gen yon bagay k ap fèt, premye moun pou yo ta rele, se lidè yo pou yo ta rasanble, paske nou pa konnen, yo wè ke n ap fè ti bagay isit, n ap fè ti tonèl isit, ti tonèl lotbò, e tout nou youn kont lòt, youn pa fè lòt konfyans, sa pèmèt ke nou menm tou, yo gade nou pou sa ke nou ye a. Nou dwe rete nan volonte Bondye. 5 don pou ministeryèl pou legliz la byen avanse. Mezanmi, bay chak moun plas yo, paske nou dwe vizite Labib, nou dwe etidye Labib, nou dwe rete nan pawòl Bondye a pou nou kapab fè sa nou gen pou nou fè. Pandan kretyen yo ap sèvi levanjil Kris la tout bon vre e nou rete konekte ansanm, paske si m pran yon plim, li ka kase, m pran yon dezyèm, li ka kase, yon twazyèm, li ka kase, men si nou mete 10 plim ansanm, li pa ka kase. An nou rete soude ansanm, an nou rete dans la parole de Dieu, an nou rete pou n ap rimine manje a, menm Labib, menm jan ansanm avèk lè yon bèf fin manje, an nou rete dans la parole Bondye, mezanmi kretyen, an nou sonde les Écritures, an nou manche pawòl la kòm yon nouriti an tan voulu, pou nou manche pawòl la kòm yon nouriti nouvèl chak maten, midi e swa, menm jan ansanm avèk Danyèl. E lè sa nou menm, lè ènmi an parèt, nou ka ba l yon gwo kout pwen, kote k gen divizyon, kote k gen pale anpil, kote k gen rayi, kote k pa gen lanmou, e dyab la li menm li pran plas la, l ap taye banda, l ap manifeste, kote nou wè fòs levanjil desann, kote ke menm Jezi ki te la yè a, li la jodi an, li ka fè l toujou, li te fè l yè, li ka toujou fè l jodi a, e l ap toujou fè l pou nou. Men nou menm, fò nou ouvri kè nou pou nou rete dans la parole. Se te vitamin C ki te pote mesaj sa a pou nou jodi a. An nou rete konekte, paske vitamin C, li bon pou moun espirityèl, mantal, fizik, emosyonèl, finansyèman, sosyalman e fizikman. E vitamin C, li la pou l ba nou de konsèy, e mwen menm tou m ap pran pa m. Se pa pi bon m pi bon pase nou, men se gras Bondye fè m. Se li ki met pawòl nan bouch mwen pou m pale pou li. Mwen menm avèk ou, an nou rete dans la parole de Dieu, an nou rete vè la source, an nou rete nan koneksyon an, nan sous lan, k ap jayi dlo pou nou, pou nou ka gen lavi etènèl. Rete konekte ansanm, kretyen. Rete konekte ansanm. Rete konekte ansanm. Soude ansanm. E Jezi li menm l ap fè out avèk nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Shalom, shalom, shalom. Ke Bondye gade nou.